Bonjour, bonswa la famille. Se yon plezi pou nou kapab pote bon jan enfòmasyon pou ou sou sa k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou lòt bò dlo. Nan peyi Dayiti, nou gen Jimmy Cherizier alyas Babekyou ki pale ak kòmandan Samuel, li fè konnen li pral libere tout zòn ki anba men nèg Viv Ansanm yo. Pou entènasyonal la, nou prale ann Afrik, nou gen Pastè Kas nan Kinshasa, nan Kinshasa Gombe, k ap dirije legliz Primitiv ki kondane a 11 lane prizon pou maryaj fòse e vyòl sur minè. Se sa k ap domine aktyalite a, nou pral wè yo nan yon ti moman. E nou p ap bliye abòne e pataje, aktive klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout videyo nou yo a chak fwa nou lage yo. Pa bliye fè sa, abòne, pataje, aktive ti klòch notifikasyon an, konsa pou kapab jwenn tout nouvèl nou yo lè nou lage yo. Ann al koute avè m kòman sa te ye. Mèkredi, mèkredi 14 me 2025, li minwi 32 la, pral minwi 33, e kote ke m ap fè videyo sa. Bon, m ap fè videyo sa, m ap fè n tande voice sa de kòmandan Samuel. Aprè sa, m pral di pèp ayisyen yon bagay. Voice la, m ap fè n tande kòmandan Samuel, epi mwen menm m pral di pèp la yon bagay nan non Viv Ansanm. M pral di kòmandan Samuel yon bagay la. Mesye dam kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E dè se swa, aranje nou. Mwen di nou byen wi, aranje nou dè se swa. Tout blòk, tout zòn, motivasyon. Tout blòk, tout zòn, mete n sou men nou. Kite ti plezi yon kote. Kite sòti yon kote, pwoteje zòn ou. Tout blòk, tout zòn, apati de jodi a la menm, pwoteje zòn nou. Li enpòtan, ok. Pita m ap pale avè nou. Ok. E sa nou t ap tande kòmandan Samuel ki t ap pale yè madi 13, yè madi 13 me 2025 la. Sa e lè sa l voye voice la. Mwen menm m ap fè voice sa, li minwi edmi, jan m di an, minwi 34. E m ap fè voice sa la pou m di Samuel yon bagay. E Samuel, aprè w fin pran kòb nan men primati avèk CPT, ke parenn ou Pierre Esperance, marenn ou Roudy Sanon, e pran, kounye a w ap fokis lespri pèp la sou nèg yo rele gang yo, sou nèg yo rele teworis lan, kòmsi kounye a se nou menm ki enmi w. Mwen menm Samuel, men mesaj pa m pou pèp ayisyen an, pou pèp ayisyen an jeneral, pran videyo sa kenbe l sere yon kote pou mwen. Samuel, men, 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 men sa k pase. Ou di e ke wout n ap pran, n ap mache kraze, brize, e ke wout n ap pran se yon move wout, ou pa nan wout la avè nou. Trè byen, felisitasyon. Sa moutre nou gen plis vizyon pase nou. Sa moutre nou gen pi bon konseye pase nou. Men Samuel, men sa nèg Viv Ansanm yo di pou m di w. Samuel, pran pèp la, pran tout nèg Kanapevè, mache sou Primati, mache sou Vila Dakèy. An retou, ou tande sa m mande w, sa nèg Viv Ansanm mande w pou fè? Mache sou Vila Dakèy, mache sou Primati an, al pran dwogè teworis ki rele Fils-Aimé a. Al pran 9 vòlè yo k nan KPT. Samuel, pwouve pèp la m se yon betizè, pwouve pèp la m se yon radòtè. Mache al pran nèg sa yo. Depi w fè l, ou konn kisa nou menm Viv Ansanm n ap fè? Premyèman, tout nèg ki pako yo, tout ap kite pako. Tout nèg ki Tijo, tout ap kite Tijo. Tout nèg ki Kafou Fèy, tout ap kite Kafou Fèy. Samuel, tout nèg Viv Ansanm ki Solino, tout ap kite Solino. Tout nèg Viv Ansanm ki Dèlma 30, tout ap kite Dèlma 30. Tout nèg Viv Ansanm ki Dèlma 19, tout ap kite Dèlma 19. Tout nèg Viv Ansanm ki Gresye, tout ap kite Gresye. Tout nèg Viv Ansanm ki Mibalè, ki Sodo, nou tout ap kite Mibalè, nou tout ap kite Sodo. Samuel, kòm nou menm se gang nou ye e teworis nou ye, n ap mache kraze brize, kòm ou menm ou gen yon pèp ki te kwè nan ou, Samuel, m ba w sa kòm defi. Mache sou primati an. Mache sou KPT a. Epi, Samuel, Viv Ansanm rete la. W ap wè kounye an, èske Viv Ansanm gen pwoblèm ak Kanapevè? Samuel, delivre pèp la, jete KPT a, jete Fils-Aimé, nou tout n ap fè bak kote nou ye an. Paske nou menm, nou pa gen pwoblèm ak Kanapevè. Nou pa gen pwoblèm ak moun Kriswa e wout n ap chache. Jan nou di a e pa manti n ap fè, nou pa fè rimè. Objektif nou se al pran nèg yo nan vila dakèy. Men sa mande gen kote pou nou pase. Kounye a Samuel, fè m pa èt lèd devan pèp la. Fè Viv Ansanm pa èt mantè devan pèp la. Pran pèp Kanapevè a, pèp mwen te wè ki te dèyè w la, mache sou vila dakèy. Mache sou primati an. Epi nou menm, tout kote Viv Ansanm pran yo nèt, pou videyo a pa twò long, m p ap bezwen resite yo. N ap fè bak tout kote nou pran yo nèt. San yon kout bal. Kounye a, si nèg Viv Ansanm pa kenbe mo yo, mwen menm m ap kenbe mo m avè w, tout kote mwen t ladan yo, m ap retire kò m. Tout kote mwen t ladan yo, m ap retire kò m. E mwen pwomèt, wè w menm ou te di, Si pèp la pa pran lari pou al dechouke nèg yo, w ap remèt tèt ou bay Viv Ansanm? Ou w t ap fè gwo gòj, ou te di w ap ou pral remèt tèt ou bay dcpj. Mwen menm depi nèg Viv Ansanm pa vle, m ap livre w zam mwen yo pou kontinye fè batay, e mwen menm kounye a m ap prann tèt mwen bay lajistis. Sa e mo m w, m ba w defi Samuel, al pran al pran primati. Al pran primati fè m fèmen bouch mwen. Paske ou pran voice ap lage ap fè moun kwè nap vin atake. Samuel nou konn pral atake moun konn kilè nap atake? Nou konn konn kilè? Bon menm si ou te konn kilè nap vini. Kounya nap bay moun moun blòf nou ka kenbe frap viv ansanm? Bon kounya nou pa bezwen goumen avèw. Nou pa bezwen nan goumen avèw. Mwen mande w, mwen mande w, mache pran 9 vòlè ki nan tèt peyi a, mache pran premye minis teworis e krakè, konwonpi k rele Fils-Aimé a, epi viv ansanm tout kote nou pran yo n ap retire kò nou la nèt. Paske ou menm, ou pa vle ba nou pase. Deside. Pèp la sa e sa e challenge viv ansanm a Samuel li ye. Ok pou nou konn se nou ken moun nan kisa e nou ken moun lan nan kisa ou satisfè wi Samuel ou satisfè nèg yo ap byen dirije la ou satisfè Samuel ou satisfè e nou ken miw e nou ken miw ou satisfè si w satisfè pèsonèl nan sa marenn a parenn pran yo ba ou a si e pou sa w tap goumen ok ou ka satisfè paske ou gen ti bagay nan men w ou gen machin blende ou gen pikòp ou gen pikòp ou gen pikòp fwontyè ou gen patwòl blende nan men w ou gen 5 ptr nan men w ou gen 3 M4 nan men w yo voye 40 fizi 12 ba ou pou bay brigad yo. M pa konn, yo te di m w ap fè yon ti pisin, m pa konn si li prèske fini. Yo te di m w ap fè yon pisin, yeah. Samuel, ann ale. M ap ret tann ou. Ann ale. Viv ansanm m ap tann ou. M ale, pèp ayisyen. Jimmy Cherizier Barbecue. Samuel pran responsablite w pou pèp la tounen lakay li pou nou fè bak. Paske nou menm e nan primati n ap moute, e sa k fè n poko fè bak pou pèp la tounen lakay li. Kou Viv ansanm fin atenn objektif li, pèp la ap retounen lakay li. W ap wè, kite n fin pran primati pou wè. Kite n fin pran Vila Dakèy, nou fin retire 9 vòlè yo a premye minis krakè a, w ap wè si moun Solino p ap tounen lakay li, si moun Dèlma 30 p ap tounen lakay li, w ap wè si nou p ap kite Nazon, Kriswa, tout kote nou ye w ap wè si nou p ap kite l. Kounye a, ou menm kounye a w di w pa annafè avè nou. Pou evite moun Kanapevè mouri, pou evite kout bal tire, nou menm n ap kanpe ba w avanse. Avanse, n ap tann ou. Jimmy Cherizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. M ale. Use de sa qualité de pasteur en mettant la pression sur la fille Meda Mabiala, mineure d'âge, pour l'épouser comme sa 12e femme. Il aurait également porté atteinte aux mœurs en incitant les adeptes de son église d'épouser que les filles mineures d'âge. Le prévenu Kassamba Kana aurait également imposé à la fille Meda Mabiala un mariage forcé dont la célébration était devenue virale sur les réseaux sociaux. Le ministère public affirme que le deuxième prévenu, Daniel Mabiala Nzouzi, est poursuivi pour avoir imposé à sa fille mineure d'âge d'épouser son pasteur pour satisfaire les intérêts de ce dernier. L'organe de la loi poursuit également le dernier prévenu Ngoma Zantoto Jean Calvert, préposé de l'État pour avoir établi une fausse attestation de naissance et y insérer des mentions fausses. À l'audience du jour, le tribunal se prononce et estime établie l'infraction d'incitation des mineurs et complicité des mariages mis à charge du prévenu Kassambakana et les condamne à 11 ans de servitude pénale principale et au paiement de 2 millions de francs congolais à titre d'amende. Le prévenu Daniel Mabiala Nzouzi écope 11 ans de servitude pénale principale pour mariage forcé et faux en écriture et usage de faux et une amende de 2 millions de francs congolais. Le tribunal condamne également le prévenu Ngoma Zantoto Jean Calvert à 12 mois de servitude pénale principale pour faux certificat délivré par un fonctionnaire de l'État et au paiement de 500 000 francs congolais à titre d'amende. La condamne à 5 ans de servitude pénale principale et à 1 million de francs d'amende, récupérable par 30 jours de servitude pénale subsidiaire en cas de non-paiement dans le délai légal. Dit établi en fait comme en droit l'infraction de complicité de mariage forcé mise à charge du prévenu Kassambakana Mikomba Pierre. En conséquence, la condamne à 6 ans de servitude pénale principale et à une amende d'1 million de francs congolais, récupérable par 30 jours de servitude pénale subsidiaire en cas de non-paiement dans les délais légaux. Dit que les deux infractions sont commises à concours matériel. Par conséquent, condamne le prévenu Kassambakana Mikomba Pierre à la peine cumulée de 11 ans de servitude pénale principale et à 2 millions de francs congolais d'amende, récupérable par 60 jours de servitude pénale subsidiaire en cas de non-paiement dans les délais légaux. Dit établi en fait comme en droit l'infraction de mariage forcé mise à charge du prévenu Mabiala Nzuzi Daniel. En conséquence, la condamne à 6 ans de servitude pénale principale et à une amende d'1 million de francs congolais récupérable par 30 jours de servitude pénale subsidiaire en cas de non-paiement dans les délais légaux. Dit établi en fait comme en droit l'infraction de faux usage de faux mise à charge du prévenu Mabiala Nzuzi Daniel. En conséquence, la condamne à 5 ans de servitude pénale principale et à une amende d'1 million de francs congolais récupérable par 30 jours de servitude pénale subsidiaire en cas de non-paiement dans les délais légaux. Dit que ces infractions sont commises en concours matériel. Par conséquent, les condamne au cumul des peines prononcées, soit à 11 ans de servitude pénale principale et à une amende de 2 millions de francs congolais récupérable par 60 jours de servitude pénale subsidiaire en cas de non-paiement dans les délais. Dit établi en fait comme en droit l'infraction de faux certificat délivré par un fonctionnaire, mise à charge du prévenu Ngoma Nzantoto Jean Calvin. En conséquence, la condamne à 12 mois de servitude pénale principale et à une amende de 500 000 francs congolais récupérable par 15 jours de servitude pénale subsidiaire en cas de non-paiement dans les délais légaux. Ordonne la confiscation et la destruction de l'attestation de naissance du 4 octobre 2024 établie au nom de Mabiala Maholo Meda. Dit recevable et partiellement fondée l'action civile de la Lisaden. Par conséquent, ordonne la déchéance du prévenu Mabiala Nzuzi Daniel de l'autorité parentale sur sa fille Mabiala Maholo Meda. Dit qu'il n'y a pas lieu d'ordonner la déchéance du prévenu Kassambakana Mikomba Pierre de sa qualité de pasteur et de représentant légal. Dit qu'il n'y a pas lieu d'ordonner la fermeture de l'association sans but lucratif non confessionnelle dénommée Église primitive de la RDC et l'interdiction de ses enseignements sur toute l'étendue du territoire national. Dit qu'il n'y a pas lieu d'ordonner l'érection d'un monument comme symbole de la lutte contre les mariages forcés en RDC. Condamne tous les prévenus au paiement de 6 septièmes de frais de la présente instance. récupérable par 15 jours de contrainte par corps en cas de non-paiement dans les délais légaux et délaisse les un septième à charge du trésor public. Ainsi jugé et prononcé par le tribunal de grande instance de Kinshasa Gombe, siégeant en matière pénale au premier degré à son audience publique du 17 juin 2024, à laquelle ont siégé les magistrats Nzuzi Mangata Bienvenu, présidente de Après leur condamnation, les prévenus sont conduits à leur lieu de détention.